se mekanisyen, ou pa ka dòmi grangou. Premye estrateji a se fè espesyalizasyon nan yon bagay. Sa vle di, mwen konnen nou konn fè anpil bagay nan yon machin, men eseye espesyalize w nan youn ou de ou twa bagay. Dezyèm estrateji a se itilize rezo sosyal tankou WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok pou w pwomote biznis ou. Twazyèm estrateji a se fè resi legal epi fè papye w. Di moman ke yon kliyan vin pran sèvis lakay ou, te mèt se chanje yon lwil, li te mèt se sèlman ranje kawotchou a, bay kawotchou van, ba l yon ti resi ki montre li peye e remèsye l pou sèvis li pran nan men w lan. Paske moun yo ap wè ou se yon moun ki serye. Epi fè papye w devan leta. Sa enpòtan. Se yon bagay ki fasil, ki rapid pou fè. Se pa bagay ki ka pran tan. Alò fè ti papye sa, ouvè yon kont MEI, yon egzanp, epi fè papye w, fè e rebay moun yo resi lè yo vin pran sèvis nan men w.